merite yon chanjman. Konprann. Ouvè de grenn zye l. Li pote just that. Ou gen dwa pou aprann kòman pou chanje lavi w. Ou gen dwa pou fè masiv siksè. Ou gen dwa pou batay kont lamizè. Non m se Juan, e jodi a m ap entwodui w The Web Secret. Se sèl òganizasyon an kreyòl lang manman nou, lang papa nou, ki bay posiblite a pou n itilize entènèt la pou fè masiv siksè. Juan Alcache. Salut tout moun, non m se Juan, mwen se ekspè nan marketing marketing ayisyen, kòman pou itilize entènèt la pou fè siksè. Jodi a la m pral pale w de sa yo rele digital commerce e kisa yo rele dropshipping. Anpil nan nou ta renmen konnen kòman pou fè dropshipping the right way. M pral montre w egzakteman kòman pou kapab fè l. Nan sesyon sa a, nou pral ansenye w e nou pral pale egzakteman anndan yon website konsa ke w ap gade la, kisa k fè l pa bon e kisa ou te dwe fè k te bon e tout pwodui sa yo kisa k fè yo pa bon. Nou osi pral pale w de pou ki rezon yon anons nan Facebook mache oubyen l pa mache. Lè w ap gade la, sa se youn nan pi meyè egzanp de yon anons ki ap mache. Yo montre w kote yon marengwen mòde yon jenòm, sa vle di w gen yon pwoblèm la, nou gen yon solisyon. Epi men solisyon yo montre w kote l catch all the marengwen, ou konprann, jiskaske l pote yon solisyon. Non sèlman sa, nou gen plizyè lòt tip de anons ke nou pral itilize pou nou kapab review yo, pou nou kapab pale ansanm avèk ou de kisa k fè yo mache e konbyen lajan ke yo jenere ansanm avèk yo, e kòman ke ou menm ou kapab swiv tras anons sa yo pou devlope yon anons pou pwòp tèt pa ou, epi pou fè multi nombre de six figure ansanm avèk anons sa. So, prepare w paske it is going to be crazy, guys. Anpil nan nou pral tèlman renmen pwogram sa, li totalman gratis. Se yon bagay ki pral montre w kisa e kòman, ok? Faites attention, n ap tann ou. Rèv mwen, se pou m fè w renmen biznis amò. Lavi. Lavi konsiste de moman. Kisa w konnen yon antreprenè fè? Yon antreprenè pran moman sa yo, li itilize yo pou l fè masiv siksè avèk yo. Jodi a m pral deside pou m deside ba ou tout sa ke ou bezwen pou w kapab reyalize masiv siksè nan lavi. Masterclass sa a se yon masterclass ki pral reverse engineer biznis an jeneral. Youn nan pi gwo pwoblèm ke m tande majorite moun gen se ke lè yo gen store yo pa kapab vann. Kòman ke ou pral fè vann lè ke ou pa konnen sa w ap fè a? Ou pa konprann sa w ap fè a? Ou pa fè anyen pou vann vrèman vre, paske kote ou t al aprann nan anpil fwa moun yo pa ansenye w anyen vrèman vre ki kapab fè w fè siksè. Ebyen jodi a se jou pa w la pou w kapab sezi moman pa w la. Jou pa w la pou w kapab antre nan yon pozisyon kote ke ou kapab itilize nenpòt sa k vini devan w lan pou w kapab fè masif siksè ansanm avèk l. Klas sa a pral vin devni yon pòtal pou siksè. Yon pòtal de estrateji e metòd e fòmil. Avèk tout sans de devlopman pèsonèl pou retire w nan pozisyon kote w ye a pou reyalize siksè. Nan klas sa a, se moman pa w la pou fè siksè a. Mwen gen kèlke bon jou depi m ap bay klas, youn nan pi gwo pwoblèm ke m rankontre se ke gen anpil moun ki gen volonte a, men lè l rive pou mantalite a, the mindset, yo pa genyen l. Sa w kapab wè, ou kapab wè tout moun ki fè siksè, yo gen yon fason ke yo wè lavi, yo gen yon fason ke yo panse, yon fason ke yo fonksyone. So, mindset la jwe yon wòl enpòtan. Si w pa gen mindset la, ou mèt te pran aksyon, ou p ap kontinye. Se konsa tou, ou gen dwa pa janm pran aksyon paske ou pa gen mindset la. Sa vle di mindset la, li jwe yon wòl espirityalite nan tout aksyon ke w ap pran. Paske tout sa ke w ap fè, li kòmanse anlè a, e nan panse, ou konprann, nan fason ke w wè, nan sa ke w ap vizyalize, ou konprann. So, mindset la trè enpòtan. Apre lòt bagay ankò ke nou kouvri se espri antreprenaryal la. Ou pral jwenn anpil bagay ki kapab devlope espri antreprenaryal la nan klas sa a. Now, when it comes to marketing, ou pral vin aprann tout estrateji, tout metòd e fòmil pou w kapab fè l plis byen. Ou pral aprann kòman pou w kapab rive sou kliyan an, pou w kapab bati yon koneksyon ansanm avèk li anvan w vann li. Byenveni a Masterclass E-commerce 2022 a. N ap tann ou, vin chanje lavi w. Guys, bonswa, non m se Wagner, mwen se prezidan The Web Secret. Mwen souvan anpil moun tande sou rezo sosyo yo. The Web Secret ki ap dirije pa yon gwo potorik gason ki se Mister One ke tout moun konnen sou rezo sosyo yo sou non sa Mister One. Donk, jodi an, ki objektif videyo sa? Nou vini objektif lan se eksplike w egzakteman se kisa The Web Secret ye. Paske anpil moun souvan ap poze kesyon sa. Kisa ki The Web Secret? Ki objektif The Web Secret nan kominote an? Donk, nou vin retire dout sa yo. The Web Secret tou dabò, jan m di an, nou konnen l ap dirije pa Mister One avèk yon gwo ekip. Se Mister One ki kreye òganizasyon sa a. Donk, The Web Secret kreye an 2018. Donk, sa vle di nou gen yon bon tan nan kominote an, n ap desèvi kominote an. So, objektif The Web Secret se kisa? Se egzakteman ansenye, ok, mete yon lòt kominote totalman, kreye yon lòt kominote, ok. So, nou vrèman gen yon kominote kote ke nou manke sa k rele edikasyon, m ta di edikasyon, m p ap di edikasyon eskolè oubyen edikasyon familyal. So, nou sa k rele sans de vi, ok, sans de la vie, nou vrèman manke sa e se youn nan rezon ki pèmèt aske, ebyen, m kapab di majorite nan kominote sa a ap viv yon vi de povrete, n ap kite peyi nou pou n ale lòt kote, agoch adwat, pasi pala. Donk, nou vin rive nan yon pozisyon kote ke nou genyen tout kote nou pase, ebyen, moun ap mal regade nou. Ok, so, nou vrèman mal regade patou kote nou pase. Ebyen, objektif The Web Secret se ansenye w, ok, se devlope w an jeneral, ok, sa n rele devlopman pèsonèl lan. Si ou menm ou se youn nan moun k ap gade videyo sa ki konn abitye ap swiv Mister One nan live yo, ebyen ou kapab wè egzakteman nou fokis sou sa k rele devlopman pèsonèl, ok, epi biznis. So, poukisa li enpòtan donk pou ke yon moun gen biznis? Li klè, nou kapab wè chak moun k ap mennen yon vi ekstraòdinè, ok, ki kapab ap woule yon machin ekstraòdinè, k ap vire patou kote l vle, ebyen ki gon libète finans, se yon moun ki nòmalman genyen sa k rele yon biznis, ok, oubyen li gen yon sèvis kanmenm l ap ofri avèk yon moun ki nesesite. Ok, donk vwala rezon ki fè ke li vrèman enpòtan pou ke ou genyen yon biznis. Ebyen, se sa n ap fè, kote ke n ap ba w devlopman pèsonèl, n ap fòme w, refè w totalman, epi ansenye w biznis an jeneral. So, lè n pale w de biznis, nou pa pale w de yon biznis kote ke ou kapab kòmanse de jodi pou demen, men nou ansenye w yon tip de biznis kote ke ou kapab genyen yon biznis ki la, ok, an pèmanans, k ap jenere lajan pou ou, ok. So, se an jeneral, se objektif The Web Secret sa. Ok, so lòt bagay, The Web Secret pa yon òganizasyon kote ke jodi an ou kapab tande l, ok, e demen si Dye ve ou pa tande l. Non. So, nou se yon òganizasyon kote ke, ebyen, vizyon an se ke se enplante yon anpi, ok, fè bati yon anpi kite pou tout yon jenerasyon fiti. Ok, so jodi an ou se youn nan moun ki petèt wè The Web Secret online oubyen ou vini ou pran yon sèvis nan The Web Secret, ebyen youn nan bagay ki priyorite pou nou menm se fè tout sa n ap fè byen, ok, se fè yo byen yon fason aske donk jenerasyon k ap vini an, ok, jenerasyon fiti an, pitit ou, petèt li ka pitit ou, yon pitit pitit ou, pe enpòt, ok, men lesansyèl lan nou bezwen fè yon bon bagay ebyen pou nou kapab kite pou sa ki genyen pou vini yo k ap ranplase nou, nou menm lè ke nou pa la. Ok? M panse sa a se te youn nan dout ki petèt anpil moun te genyen, ou kapab konnen an jeneral, ok, an gwo se kisa ki The Web Secret apati de ti bout eksplikasyon sa a. Mentnan, lòt bagay ki trè enpòtan, m panse ki petèt anpil moun ta renmen konnen, se ke yo ta renmen konnen kòman ke yo ta renmen vin pran yon sèvis, ok, nan The Rep Secret, swa yon training, oubyen ban nou bati yon biznis pou yo. So, yo ta renmen konnen pwosesis sa yo. Kapab di w, youn nan bagay ke nou mete aksan sou li, nou pa pran nenpòt moun, ok, e pou ke vrèman nou ansenye yo biznis. Moun ke nou ki gen posiblite pou nou ansenye yo, pou vin pran sèvis nan men nou, m kapab di w, se son de moun, lè yo vin kote nou, ebyen, premye bagay ke nou fè, nou fè yon analiz apati de ti kesyon, ou konprann, se nou toujou ap poze de ti kesyon, petèt ou kapab twouve ki enpe pèsonèl, ou pa ta dwe pataje, men nou fè l yon fason aske pou nou wè ki kote pou nou kòmanse ansanm avèk ou, ok? Tankou pa egzanp, yon moun kapab genyen yon objektif vrèman pou l fè siksè, ok, li gen volonte, ou konprann, li ta renmen entegre l nan biznis, nan domèn ki kapab pèmèt ke li menm li gen yon endepandans finans. Men ou konn sa k rive, youn nan bagay ki pèmèt ke souvan moun sa yo pa ka rive nan pozisyon, se antouraj. Ok, se antouraj. Dèfwa, si se pa madanm nan, se mari an. Dèfwa, si se pa mari an tou, se yon manm nan fanmi an kanmenm. E dèfwa, sa konn rive menm yon zanmi. Menm yon zanmi. Ok, poukisa? Ou gen yon espri ki totalman diferan pa rapò avèk moun sa yo. Ann di ke ou menm ou gen espri pozitif lan, ok, ke ou vle fè yon bagay. Epi, nan yo menm, ok, antouraj sa a, zanmi sa a, petèt, swa yon frè, ok, yon sè, manman, paran, pe enpòt. Ebyen, moun sa yo, yo menm ki pa konprann, ki petèt nan lantikite, ok, ki te genyen yon. Nou tout konnen ke tout moun ki fè siksè sou latè a, yo fè siksè paske yo gon bagay pou yo ofri. Non mwen se Kenny Fab. Jodi a la mwen deside pou m di w pou kòmanse yon biznis. E se pa nenpòt tip de biznis. Yon biznis ke ou kapab grandi de jenerasyon a jenerasyon. Yon biznis menm jan a youn nan biznis Mesye Wonn yo. Menm jan ak Lamili, gen yon biznis se libète, li ba w chwa, ou kapab fè sa w vle. Rèv nou nan The Web Secret jodi a, se pou nou antre w nan biznis. Ok, ann ale plis lwen toujou. Sa ka rive gen anpil nan nou ki ap gade sou entènèt lan toutan, vrèman, nou wè y ap pale de dropshipping men an jeneralman nou pa konnen kisa ki dropshipping nan. Vwala, nou pral pale de dropshipping se kisa ke ye. An jeneral. Salut tout moun, non m se Juan, mwen se ekspè nan marketing bransè ayisyen kòman pou itilize entènèt la pou yo fè siksè. Jodi a la m pral pale w de sa yo rele digital commerce e kisa yo rele dropshipping. Anpil nan nou ta renmen konnen kòman pou fè dropshipping the right way. M pral montre w egzakteman kòman pou kapab fè l. Nan sesyon sa a, nou pral ansenye w e nou pral pale egzakteman anndan yon website konsa ke w ap gade la, kisa k fè l pa bon e kisa ou te dwe fè k te bon e tout pwodui sa yo kisa k fè yo pa bon. Nou osi pral pale w de pou ki rezon yon anons nan Facebook mache oubyen l pa mache. Lè w ap gade la, sa se youn nan pi meyè egzanp de yon anons ki ap mache. Yo montre w kote yon mayengwen mòde yon jenòm, sa vle di w gen yon pwoblèm la, nou gen yon solisyon. Epi men solisyon yo montre w kote l catch all the marengwen, ou konprann, jiskaske l pote yon solisyon. Non sèlman sa, nou gen plizyè lòt tip de anons ke nou pral itilize pou nou kapab review yo, pou nou kapab pale ansanm avèk ou de kisa k fè yo mache e konbyen lajan ke yo jenere ansanm avèk yo, e kòman ke ou menm ou kapab swiv tras anons sa yo pou devlope yon anons pou pwòp tèt pa ou, epi pou fè multi nombre de six figure ansanm avèk anons sa. So prepare w paske it is going to be crazy guys, anpil nan nou pral tèlman renmen pwogram sa, li totalman gratis, se yon bagay ki pral montre w kisa e kòman, ok, fèt atansyon nap tann ou. Se kisa dropshipping ye? Dropshipping se yon sistèm an liy de komès dijital. Li pèmèt ke ou kapab gen yon biznis sou entènèt lan kote w ap vann de pwodui ke w pa bezwen genyen yo fizikman lakay ou, ou pa bezwen depanse yon goud pou achte pwodui sa yo. Men se kisa? Ou pral poze tèt ou kesyon, kòman m pral fè vann yon pwodui ke m pa genyen? Men non, ann ale. Se jis de founisè ou de manifaktirè ki genyen pwodui sa a, li ba w opòtinite. Dè ke ou pran pwodui sa a sou store pa l, ou mete sou store pa w, ou kapab vann li pou fè benefis la paske yo menm yo se factory a. Ok, ann pran yon ti egzanp. Si toutfwa ke ou te pran yon pwodui sou store yon founisè ki te a 10 dola, epi lè ke ou mete pwodui sa a sou store pa w, ou kapab mete li a 50 a 100 dola, li depan se ki tip de pwodui ke l te ye. Men, ok, lè yon moun monte sou website ou an kounye a, li achte pwodui sa a, se kisa ki pral pase? 10 dola sa, li prale sou kont founisè a avèk tout enfòmasyon kliyan an pou ke li kapab voye pwodui sa ale pou ou, epi ou menm w ap rete avèk benefis pa w la ki prale sou kont ou egzakteman. Men non, men nou menm konpayi The Web Secret, an jeneralman jan tout moun yo ap pale de dropshipping, fè dropshipping, nou pa fè dropshipping konsa. Se kisa ke nou fè nou menm? Nòmalman, nou montre w metòd avèk estrateji pou ke ou kapab fè siksè an dropshipping. Mwen konnen se sa ke nou tout ap chèche, se fè siksè an dropshipping. Se kisa ke nou fè pou ou? Nou mete w nan yon kategori espesifik pou ke ou kapab fè siksè. Se kisa? Nou chwazi yon pwodui oubyen de pwodui, monopwodui pou nou ajoute anndan website sa pou ou, pou ke ou kapab rive sou kliyan sa yo egzakteman. Se kisa? Lòske ou genyen yon website ki genyen yon pwodui oubyen de pwodui, ou kapab rive sou kliyan yo pi byen. Nòmalman, lè yon moun monte sou website ou, li jwenn yon store ki jeneral, sa ka rive ke moun nan ou pa ka bati konfyans li pou moun sa pou l kapab achte pwodui sa yo. Men lòske moun nan li jwenn yon pwodui oubyen de pwodui, moun sa di ke sa se yon multi-million dollar konpayi, ou bati konfyans moun nan pou l plis mete enfòmasyon kat li anndan website sa pou l kapab achte. Donk, antanke asistant konpayi de Web Secret, se kisa ke m kapab di w? Nòmalman, si ke ou ta renmen fè dropshipping jan ke tout moun ap ansenye dropshipping nan, ou kapab vini vrèman, ou kapab gen yon store, men fè an sòt ke ou genyen nan yon nich ki trè espesifik, ok? Nòmalman, ou kapab vini, nou kapab bati store sa pou ou, se kisa ke n ap fè, n ap bati l trè trè pwofesyonèl. N ap mete yon koulè sikoloji datraksyon pou ou, e sesi n ap mete yon pwodui ki vandab. E an aprè tou, sensèman, sèvis yo, yo trè bon, ok? Nòmalman, n ap bati website lan pou ou, e sesi n ap lanse w sou mache a, e an aprè mwen garanti w ke w ap fè siksè. W ap genyen des coachs ki la pou ou 24 sur 7, cela veut dire quoi? Tous les jours. Moun sa yo, y ap la ansanm avèk ou pou yo kapab kenbe men w, pou yo avanse ansanm avèk ou. E sensèman, w ap genyen Ismaël bò kote w ki ap toujou kenbe men w nan yon sèvis kliyantèl ki p ap janm lage w. Donk, se sa ke mwen te pase di w. Si toutfwa ke ou ta bezwen pran yon aksyon, ou bezwen fè dropshipping, vini, n ap tann ou nan The Web Secret san pwoblèm. Donk, The Web Secret se avèk ou n ap mache, masiv siksè. Pwodui online san m pa menm bezwen genyen. Mwen gen yon net worth de 4 million dollars kote ke mwen vann pwodui online san m pa bezwen genyen yo. So, nou kapab wè la m gen plizyè kont nan account sa. I just show you just to make sure ke ou konnen ke mwen, mwen kalifye pou m kapab ansenye w sa ke mwen m ap di w ke m kapab fè yo. Sa m kapab ansenye w ke ou kapab fè yo. Sa ke m believe ke ou kapab fè yo si ke mwen fè yo tou. So, sa w ap gade la, sa se my portfolio, kote ke mwen gen tout kont bank mwen antyèman pou kapab wè egzakteman. Now, tout kesyon pa m nan pou ou, èske ou ta renmen gen yon website konsa, yon vye website konsa avèk vye tenten pwodui stupid pwodui konsa, oubyen ou ta renmen rive nan yon pozisyon kote ke ou gen yon website konsa? Kote gen yon pwodui espesyal, espesifik ki pote yon solisyon pou kapab vann. Oubyen ou ta renmen rete nan kategori moun ki gen tenten website konsa yo pou tout rès vi w, ki pa pote solisyon an. Oubyen ou ta renmen gen yon website ki espesyalize nan kategori espesifik, ki gen bèl logo, bèl design, bèl sikoloji de koulè, bèl atraksyon, bèl slide, super duper pwofesyonèl, kote ke lè kliyan rive, li kapab wè se yon otorite nan endistri a website sa ye. Li kapab bati konfyans. Lè w gade logo a, otomatikman, li di kisa konpayi sa fè. Gade prezantasyon pwodui yo. Pwòp, clean, dirèk, egzak. Ekstraòdinè. Wè? So, an jeneral, an nou gade dezyèm sa ki rele Flybody a. Flybody a li menm se yon lòt ekstraòdinè website. Gade yon logo, mezanmi. Gade yon logo. Super pwofesyonèl. Bèl design. L ap vann pwodui espesyalman pou moun kapab pèdi pwa. Li gen yon pwogram espesyal sou weight loss. 28 jou pwogram nan ye. So, imajine w ke yon website ki byen prezante konsa, ki byen pwograme, ki vini ak yon solisyon espesyal konsa, Man, there is no way pou yon website konsa pa ta kapab fè lajan. Sa vle di design nan ekstraòdinè. So, ann nou gade GoSivo. Ok? Ann nou tcheke Kmay Pro, ki se yon lòt website mwen ankò. Ann nou gade Kmay Pro. Yo, this is crazy. Lè w ap gade l tankou se yon Ferrari, tankou se yon Lamborghini ki kanpe anfas ou la. W ap gade prezantasyon pwodui a, super duper professional. This is one of my websites that makes me so much money too. So, sa guys, design, prezantasyon se li k fè kliyan achte nan men w. Se li menm ki pral fè w fè lajan. Se li menm k ap fè moun konfye nan biznis ou. Se li menm k ap fè moun envesti nan biznis ou. Se li menm osi k ap fè moun konnen ke ou menm se pi meyè kote pou l ta vin achte. See? Gade tout website sa yo. Ou ta renmen rete nan tenten tip de website konsa, vye ugly, san logo. Si w ap gade la, pa menm gen logo nan website la. Gade Gina Lux la. Pa menm gen logo nan website la, man. Ebyen, se sa pakèt lòt Ayisyen ap fè tenten deyò a konsa la. Fò w konnen ke w pral fè siksè. That's a scam. Si yon moun fè yon tenten website pou ou konsa, that's a scam. Ki moun ki pral achte Lonvi? Gade yon Lonvi. Hein? Ki moun ki pral achte Lonvi? Hein? Ki moun ki pral achte ti piano stupid ugly sa? Ki moun ki pral achte tenten pwodui sa yo nan yon website? Nobody's buying these things. Guys, pa gen moun k ap achte tenten online. Pwodui ki pral fè w fè lajan an, se yon pwodui ki pote yon solisyon. Pwodui ki pral fè w fè lajan, se yon pwodui ki pote yon solisyon. Se pa yon tenten konsa. Se pa yon website jan w ap gade la a ki pral fè w fè lajan. Website sa p ap fè w lajan, w ap rive reyalize siksè, w ap rive devni anyen nan vi w, w ap rete nan povrete. Yes, bon, definitivman. Yon pil moun tande pale de dropshipping, e-commerce, vann pwodui online, yo tout ap kouri e jumping, yo panse ke se senpleman vini pran pwodui, mete online epi tonbe vann. It is not exactly that way. Dropshipping is totally different. The way that people told you that dropshipping was is totally different. Dropshipping nan se kote ke w ap vann de seri de pwodui, kote ke pwodui sa yo pote yon solisyon espesifik a yon pwoblèm espesifik. Oubyen yo se yon solisyon pou yon bagay espesyal. Ok? Se konsa ke dropshipping nan ye. Sa vle di, moun te kapab ale nan Walmart, l ale nan Walgreens, l ale li pran yon bagay epi l vire li fini. Poukisa se nan men w l pral vin achte? Rezon ki fè moun pral vin achte nan men m se paske mwen pote yon solisyon espesifik e yo kapab konfye m paske espesyalman mwen espesyalize nan kategori sa espesifikman. Se sa k fè moun pral vin achte nan men m. Now, pwodui sa ke m ap vann nan, èske vrèman vre pwodui sa moun bezwen l? Èske pwodui sa gen valè nan li? Èske l byen prezante? Pou ki tip de moun ke l ye? Èske m konnen ki tip de moun? Èske m konnen ki kote yo ye? Èske m konnen vrèman vre kòman pou m rive sou yo? Èske w wè kote m ye a? Sa vle di, dropshipping se pa senpleman genyen yon store, mete tenten pwodui sou li. N ap pale w de design, sikoloji de koulè, atraksyon, ijans. Tout sa yo nèt, se son de bagay ekstraòdinè nan fè biznis online. Rèv ou pandan w ap fè biznis online, se pou w pi byen prezante e pi byen kanpe e pi byen fè biznis ke lòt moun k ap fè menm biznis ansanm avèk ou. You have to be competitive. Ou bezwen être trè konpetitiv, ou tèlman konpetitiv, se pou lè moun vini sou ou pou yo di, wow, this is what I'm looking for and I trust those guys, I will buy from them. Ou wè sa m di w la, e pa vre? Sa vle di, biznis an jeneral se konsa ke l ye. Se sa k fè mo inovasyon an egziste nan diksyonè. Rezon ki fè mo sa egziste nan diksyonè, se paske genyen yon bagay ki te egziste deja, gen yon moun ki gade sa k te egziste a deja, li fè l plis byen, li reprezante l. Sa rele inovasyon. Ou re-inove yon bagay. Oubyen yo inove yon bagay. Èske w wè kote m ye a? Sa vle di ke ou menm k ap fè biznis online, ou pa kapab fè nenpòt ti tenten. Paske moun pa achte nan tenten. Moun achte nan bagay ke yo kapab believe. Paske kisa k fè moun trust yon bagay, se design nan, fason l prezante a, li fè l panse, oh, sa se yon gwo konpayi, si m met lajan m nan li, nèg yo pa vòlè lajan m, sa se yon gwo gwo konpayi ke li ye. This is trust, right? So, sa k rive se ke moun yo pral vin achte pwodui sa nan menm jan m prezante l la. Gen milyon de biznis online k ap vann menm bagay avèk ou. Poukwa ke ou mete nan tèt ou ke ou pral fè nenpòt ti tenten? Ou pa kapab fè nenpòt tenten. Ou dwe trè konpetitif online. Ou dwe, si se Fashion Nova ki konpetitè ou, tankou w ap vann rad, w ap vann de seri de bagay, ou dwe nan level Fashion Nova oubyen ou plis wo ke Fashion Nova. Ankò, si se Fashion Nova, ok, si se Fashion Nova ki konpetitè w, rèv ou se pou rive nan yon pozisyon ou plis byen prezante, plis byen fè biznis ke Fashion Nova, anpil fwa, oubyen ou nan level Fashion Nova. De anpil Ayisyen gen store online, lè w rive ou wè yon ti tenten, mal prezante, trè ugly, yo mete nan tèt yo ke yo pral fè siksè. Ou pa kapab reyalize siksè. Ou pa kapab reyalize siksè avèk nenpòt tip de bagay, non. O gen moun ki di m konsa, prezantasyon pa enpòtan, se pwodui a epi maketing. Lè w fè maketing nan Facebook, moun klike yo vin tonbe sou store a. Se store a pral konvenk moun nan wi pou moun nan achte. Apre sa moun nan vire bouda l, l ale wi. Èske w wè kote m ye a? Sa vle di, moun pa kyè de pwodui a ditou non. Yo kyè de èske m kapab kwè e konfye nan moun sa m ap achte a. Gen anpil scam, gen anpil spammy website sou entènèt la. Poukwa ke se pa w la pou yo vin achte nan li? Rèv ou, pwodui sa ke w ap prezante a, li dwe dekri tèt li. Li dwe konvenk moun nan. Ok, an nou gade, sa se website mwen, w ap gade nan ekran la. E Sivo Slimming Tea, m ap vann yon pwodui ki pote yon solisyon. Pwodui sa ke m ap vann nan, founisè sa, ok, fè pwodui sa avèk de engredyen ekstraòdinè, mwen li yo, mwen wè vrèman vre, e gen valè. Paske m pa pral vann moun tenten, pou moun al vin plenyen nan tèt mwen. M vann bagay ki vrèman vre gen valè. Se valè ke moun achte. Moun pa achte, oh m gade this, this, that, that, oh m kite m achte m kapab sipòte tèl moun. Non. Moun achte l paske li bezwen l, li nan nesesite l, l ap pote yon solisyon pou li. Se valè a. What is the value of your product? Right? So, totalman, valè sa, moun pa konnen l, paske moun poko goute pwodui sa. Kounye a, se mwen menm ki pral fè moun wè valè sa nan fason ke m prezante pwodui a. Ok? Now, anvan ke m desann anba, premye bagay ke m ap fè, m ap kanpe la ansanm avèk ou pou m kapab montre w egzakteman. Avèk de grenn zye w kapab wè. Gade prezantasyon yon biznis. Gade logo yon biznis, silvouplè. Gade logo a, gade prezantasyon yon biznis. Gade sikoloji nan slider sa a. Ekstraòdinè. Wè yon fi k ap bwè te, wè te a, wè te a nan gode, epi w wè, hein, ou wè prezantasyon an, ou kapab wè l, ou santi gon prezantasyon la, hein, ou santi yon koneksyon, e ou santi the nature, ou santi natiralism nan li. Ok? Lè w ap gade la, ou wè koulè sikoloji te a. Lè w ap wè lanati, ou wè koulè vè. Lè w ap wè flè, konbyen moun ki konn fèy te? Flè, ou wè ti koulè vè lè l ap boujone, dèfwa ou wè gen nan yo ki gen koulè jòn. Wè, sa gen pou wè ansanm avèk li, ti koulè wouj. Ou wè te a kouvri sikoloji de koulè de sa ke n ap vann nan. Ou wè, epi m fè prezantasyon an la menm choz, kisa m fè? M pran jòn nan soti la, m vini avèk jòn nan la, ou wè vè a, m pran vè a, m vini ansanm avèk li, de tout kalite fason, m mennen yo, m mennen yo pou nou kapab fè yon maryaj antyèman, lè w gade, zye w damou sa k devan w la. Zye w pa santi sa okipe, zye w damou, ou santi w konekte, depi yon moun moute la, li pa kapab pa achte. Ou wè se sa k fè website la dwe plis enpòtan toujou nan sa ke w ap fè prezantasyon an, paske lè moun nan klike fòk li kapab tonbe sou yon bagay ki konvenk li. Fòk store a konvenk moun nan. Si store a pa konvenkan, w ap gen yon pil klik jamè achte. Èske w wè kote m ye a? Si w santi ke sa k ap pale la yo, se bagay ki bon, ekri nan kòmantè ki anba la ke waw, misye ap pale de pawòl ekstraòdinè, de pawòl lò, de pawòl dyaman, de pawòl ki kapab fè w fè siksè tout bon vre. Ou pa peye m yon grenn dola pou sa. Now, n ap desann pou w kapab wè. Premye sikoloji ke ou gade la, ou kapab wè sa montre ke sa se yon store serye, paske li gen logo. Se yon brand. Paske lòm toujou gade bagay sou aparans. Lòm gade li epi pou l jije l. Gen yon dam ki te genyen yon liv, yon librèri, e kote ke l ap vann liv, ok? So, yon shop liv, ok, pou m kapab byen di l, yon shop liv, e l ap vann liv. So, sa se Napoleon Hill ki t ap eksplike l nan yon tape m t ap koute Napoleon Hill t ap eksplike l, ki se yon otè ameriken. Li di dam nan t ap vann liv. Li di dam nan rive nan yon pozisyon, li gade, li wè liv ke l genyen ki mwens vann yo, lè l gade li wè se prezantasyon liv la, sa vle di po liv la ki lèd. Li di ok, e si m ta chanje yo? Li di li menm li, li peye designer fè design po liv yo, li mete nouvo po liv pa l. Dam sa a tonbe vann liv sa yo devan kon dèyè. Sa vle di prezantasyon jwe yon wòl enpòtan nan sa w ap fè. Nenpòt sa w ap fè. Ou pa wè ti fanm nan lè l vini bò kote w depi l pa byen prezante ou pa renmen l. Mwen menm depi yon fanm pa gen bèl ti makiyaj nan figi l, bèl ti bouch li bagay ekstraòdinè, m pa konekte e m pa atrakte avèk li. Epi peryòd. M pa pral pran yon moun avèk gwo boul bouton nan figi l byen lèd, grese. No, rete lakay ou. I do not need you. Prezantasyon jwe yon wòl enpòtan. Ou pa wè gason an, gen gason ki ap di waw men fanm nan gen yon bèl dèyè. Oh my God man! Fanm nan byen prezante. On ti jip fanm nan mete sou li ki byen kanpe dèyè l konsa wi. Wi, jip la wi. Ti bout pantalon an ki byen kanpe l konsa. Ki fè l byen soti, ki fè l byen rilaks anndan l. Ou konprann? Sa se bagay ekstraòdinè. Sa vle di, look, life is nothing else but greatness. Si nou chwazi pou nou fè sa k byen, byen, n ap soti byen. Men si n ap fè tout bagay mal, n ap soti mal. Ebyen, rèv nou se pou nou chwazi fè tout bagay byen. Ok? Now, n ap avanse. Gade prezantasyon. Si w ap gade sou slide sa a, w ap wè, now, Mister One, e te sa a, waw, te a fè m anvi bwè te. Oops! Te sa fè m anvi bwè te. Lè w ap gade te a, ou santi w anvi bwè te, ou anvi bwè te, ou anvi bwè te, ou anvi bwè te. Ou konprann? Paske prezantasyon an di tout bagay la nèt. Sèvo 28 jou Slimming Tea. Ok? Slimming Tea gentan fin di tout bagay la. Let the tea fulfill you. Organic herbal tea. Ok? Start losing your fat now. Ok? Nou pa ta renmen repete fat twò gwo pou ki rezon paske anpil moun pa renmen term fat la. So sa fè ou wè, sa se bagay sikolojik tou ou bezwen konnen yo. Now, premye slide la kisa l di w? 28 days detox slimming tea. M pa di w pral bezwen pèdi fat. Non, m pa nan joure moun. Gen moun ki panse, ki pran sa pou joure. Nou pa pran sa. So nou konn kòman pou nou itilize sikoloji yo. Lè w ap gade, ou wè design nan byen kanpe, bèl prezantasyon. Gade sa ankò, 28 days detox slimming tea. Byen prezante, moun ap bwè te, sikoloji de koulè intact, everything is nothing else but byen prezante. Sa montre se yon gwo biznis. Gen moun ki panse sa pa biznis mwen, gen Ayisyen ki panse pa biznis mwen, ki menm repòte, ki vini la, ki al repòte, ok, ki repòte paske yo panse se pa pou mwen li ye, epi yo di hey, oh, gon moun ki sou Facebook, yon Ayisyen, e ki yo le one, e yo repòte mwen menm, yo repòte m bay tèt mwen. Yo di ke gen moun k ap itilize non biznis sa ki di se pou mwen, e ke pou yo ke l ye, e pa pou yo ke l ye vrèman vre, ou kapab rele yo nan leta. Yo di sa wi, ou konprann, yo pa panse ke yon gwo biznis kapab pou yon Ayisyen. So, men di, se prezantasyon an ki fè yo totalman panse konsa. Lè w gen yon bon jan prezantasyon se ekstraòdinè. Epi pa bliye tou, prezantasyon sa ke ou wè m genyen la, li copyright. Sa vle di m kapab fè lajan avèk ou si w kopye l. Faites attention. Ou dwe inik, ou pa kapab kopye sa yon lòt moun genyen. Faites attention. Se trè enpòtan. Se sa fè anpil moun pa monte sou paske ou dwe pa kopye prezantasyon yon lòt moun. Li trè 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 inik, li trè inik, li trè inik pou genyen pwòp inik pa w. Alright. Nou kapab wè prezantasyon an gentan vann pwodui a la, ekstraòdinè. N ap desann anba. Ou kapab wè m pote yon sans de konfyans, ok? M pa bezwen pale de sa antyèman anpil. So, ou kapab rive la, w ap wè kòman m prezante pwodui a. Hey, looking for a natural way to lose weight without excessive dieting or exercising? Ki moun ki pa ta renmen pèdi pwa san yo pa nan touye tèt ou ap fè egzèsis oubyen nan chwazi ki tip de manje pou manje? Non, on kesyon m poze w antre mwen menm ansanm avèk ou. Ki moun ki pa ta renmen rive nan yon pozisyon kote ke li pèdi pwa san ke li pa nan pèdi touye tèt li? Copywriting. Poukisa copywriting jwe yon wòl enpòtan nan sa yo rele prezantasyon? Se paske lòm bezwen pou konvenk li. Ok? So, look at this guys. Trè enpòtan. Design, sikoloji datraksyon, ijans, sipè byen prezante, pwodui a byen prezante, de benefis e tout bagay nèt. Klike la pou kapab jwenn 90 jou risk free. Ok? 100% money back guarantee. Ki moun ki pa t ap mete lajan l deyò pou l vin goute pwodui sa nan men m, risk free 90 jou money back guarantee, sa vle di lajan l p ap pèdi. Moun nan di sa se yon gwo konpayi. Si sa pa ta yon gwo konpayi, li pa ta aji konsa. Now, deal. Pa bliye mwen gen te pou vann. Mwen gen deal osi. Nou pa egare. Ou kapab achte 2 kote w jwenn yon 50 pousan rabè, oubyen ou kapab achte yon boutèy la pou w kapab fè te a, oubyen te a senpleman, kote ke ou kapab jwenn 50 pousan rabè avèk tout 90 jou money back guarantee. Ou wè prezantasyon m? Ekstraòdinè. Si m ta di w yon bagay, w ap sezi. Ban m montre w yon bagay, ou pral sezi anpil. An nou ale la pou m kapab ekri non te sa pou w yon bagay. Ou wè? Sa se ad silvouplè. Sa se ad. Ou wè konpetitè m? Pou level ke m ye a, se sèl konpayi sa k konpetitè m. Toto life changing. Ou wè li? Gade silvouplè. Gosivo next. Gosivo next. Eske nou wè kote m ye a? Look, sa se pa premye rezilta ke li ye, sa se yon anons wi. Mwen menm ki premye rezilta. So, wè, now, se pa sèlman prezantasyon ke m genyen, m gen yon sòt de preparasyon ki rele Search Engine Optimization. M pral montre w, ou poko wè anyen toujou. M pral montre w yon bagay. Ki imaj ke ou wè la silvouplè? Google konnen konpayi m nan. Google tèlman konnen konpayi m nan, li konnen te ke m ap vann nan. Paske m plis byen fè l ke founisè a. Ou pa wè Gosivo make anba l? Genlè ou pa wè Gosivo. Ban m montre w. Gosivo make anba l. Prezantasyon an, se pa sèlman prezantasyon, prezantasyon. Prezantasyon, se pa sèlman prezantasyon ke ou kapab wè. Gen prezantasyon entèn tou ki fèt avèk kòd. Wè, akoz de prezantasyon entèn nan, Google konnen lè yon moun mande pou sèvote oubyen yon te petèt pou weight loss, moun nan kapab vin tonbe sou gade. Pa youn ankò, tout pwodwi m yo, menm slide show m yo la tou. Ou pa konprann. Sa fè m di nou, fè bagay byen. Lè w vin kot Mister One, lè m fè yon travay pou ou, se yon travay ke m fè pou ou. Se yon biznis ke m bati pou ou. Gen moun nan ki pral kouri, eh, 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 eh. Ou pa konnen bagay sa yo. Èske w konnen kòman pou w kapab fè sa yo entènman pou Google kapab totalman well index your website? No, you don't know these things. Ou pa konnen. So, tout sa yo se bagay ekstraòdinè. Lè w fè biznis ou byen, ou soti byen. Lè w fè biznis ou mal, w ap mouri pòv. Paske tout bagay ou fè, ou fè mal. Gen moun nan, l ap pase nan ti kwen pou l al fè l pou pi ba pri yon kote, y ap ba ou yon ti tenten pou sa w genyen. Ou wè? Bèl logo ki byen prezante. Nou rive la, nou te la talè a la. Gade kounye a la, mete pwodui ki plis popilè a, te a. Konprann? So, an nou rive desann la pou kapab wè ankò. Lè w ap rive la, ou wè, Sivo Slimming Detox Tea is only $1 per day. Pou m fè moun nan di, ah, an vre, m kapab fè tèt mwen kado 1 dola pa jou. Sa m pa kapab fè a? Kite m achte te a, monchè. M kapab fè tèt mwen kado 1 dola pa jou. Sa se sikoloji ke l ye. Antre mwen ansanm avèk ou, nou pa egare. Frequent asked questions. Gade prezantasyon m. Ou pa wè sa e pa regular business. Èske nou wè sa se yon regular business? Sa se customers, customers that are happy. Sa e pa regular business. Gen moun k ap panse, oh mezanmi sa se yon gwo konpayi, m pa kwè sa se Mister One li ye. Si w pa yon moun ki malad nan tèt, ou konn nimewo telefòn mwen, ou toujou wè sa nan fon m. Si w pa yon moun ki malad nan tèt, ou wè sa nan fon m, ou kapab panse sa se pou mwen li ye, sa se konpayi m. Alright guys, it's crazy. So this is how you have a great website. Now, an nou fè yon ti egzanp nan youn nan store ke m fè pou yon kliyan. The Rebel Queen. Nothing else but greatness. Look at that design. Look at this logo. Èske logo a di ki petèt ki pwodui ke dam sa vann? Of course, li nan bote. Lè w gade sa, sa se bote. Sa se royalty. Put yourself first. Ok? This is it. Fè yon ti desann silvouplè pou kapab gade. Gade the slide show. The design is on fleek. Epi, silvouplè, team nou genyen se team ki super avanse. Lè w gen yon website ki byen fèt, brother pa m, lajan w asire. Men lè w gen yon website ki mal fèt nan kòmansman an, paske w t ale yon kote pou pi ba pri, w ap al, ou tèlman renmen bagay ba pri, w ap chache yon lòt moun, ou kapab ranje l pou pi ba pri pou mwen ankò, w ap al pran nan yon lòt tenten ankò, yon lòt tenten ankò, w ap kontinye pran nan tenten. Rèv ou se pou al yon kote ou peye yon lajan, ou konnen w fè yon bagay byen, ou fini. Konprann? Se pou sa. Ou menm petèt ou ta renmen pou vin ban m bati store la pou ou, w ap ban m bati yon bon bagay, e pa yon tenten, yon bagay serye. Ok? N ap avanse. Se bagay serye, si m te leve Ayiti, m pale fransè, ou pa t ap kenbe m nan fransè. Kote sa m pa di a? Hein? Ou pa t ap kenbe m nan fransè. I would speak French fluently. Just like yon moun ki soti pale, ki soti an Frans k ap pale fransè. Je suis, ou konprann? Bagay serye. Nou dwe ri. So, ekstraòdinè. So, w ap gade store a la, e lè w ap gade, it's beautiful, guys. This is nothing else but greatness. It's beautiful. Présentation des produits. Clean. Pwodui yo clean. Mister One, kòman w fè fè sa? Paske nan AliExpress, Mister One, lè m ap gade nan AliExpress, Mister One, m pa kapab fè sa. But, Mister One, this is Mister One. I am a king. That's what I do to make money. I sell online. Prezantasyon jwe yon wòl enpòtan nan biznis, nan desizyon, e tout. Mete sa nan tèt ou. Wè, klase. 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 Gade clean. Clean e klase, klase, klase. So, look at this, guys. Lè w ap gade la, ou kapab wè e customer review and everything. So, look at this, guys. This is nothing else but beauty. Ok? An nou fè yon kout pye nan yon lòt ankò ke m fè, ki se yon subscription website. Flybody. I love this website. M fin fè website sa, si mèt li te vle vann mwen l back, m t ap achte l nan men l. Li pa vle. M di konsa, silvouplè, ban m website sa, m ap ba ou, m ap ba ou yon lòt, m ap fè yon lòt pou ou. M t ap pran l. I just love it. The name, the brand. Gade brand lan, silvouplè. Gade yon logo. Gade yon logo, silvouplè. Gade yon logo, my God. Gade yon logo. Hein? Ekstraòdinè. Lè w vin kote nou, kisa nou fè? Nou fè logo pwofesyonèl. Nou gen logoyis. Pou w fè yon store successful, ou bezwen yon logoyis ki pou fè yon logo ekstraòdinè pou ou. Lè logo a fini, depan de kòman logo a ye, ou pral bezwen design website la. Now, depan de jan design. Koute wi, silvouplè. Premyeman, se pwodui dabò, ou dwe konn ki pwodui ou pral vini. Dezyèmman, de ki pwodui ke ou pral vann, ou bezwen konnen ki pwodui ke ou pral vann pou w kapab konnen ki non w ap bay biznis lan. Now, de non biznis lan, ou pral kreye yon logo. De logo a, ou pral vini avèk design nan. De design nan, kounye a la, ou pral fè marketing. Tout bagay fè an òd, tande frè m. Koute ti tenten ayisyen k ap pale de dropshipping toupatou nan tout kwen ki pa menm kanpe sou anyen. Hein? Ou koute ayisyen k ap pale ti tenten ki pa menm kanpe sou anyen. A monchè. A monchè. Come on. Come on, come on, come on. So sa se yon pwogram ke li ye, ou kapab wè se yon detox tea, 28 days detox and weight loss tea, ok. So dam sa vann, se bagay ekstraòdinè. So, ou kapab wè, it's nothing else but greatness. E te ke li vann, she sell faithful tea. Same psychology, menm bagay. Review kòrèkteman, bagay ekstraòdinè. Lè w ap gade la, it's nothing else. Look at this. Look at the bottom of this website. God. This is nothing else but greatness. This is beautiful. This is a beauty right here. Lè yon kliyan vin tonbe sou yon website konsa, mezanmi, kisa k kapab di kliyan ke yon sa se pa yon gwo, gwo konpayi ke li ye? This is a big company, man. That's a huge company. Anpil moun ap panse that's a multi-billion dollar company, perhaps. Okay? This is crazy. You need this in your life. You need this. Ou bezwen bon jan, bon jan, bon jan website pou kapab fè lajan. Alright? Si w pa gen bon jan website, ou p ap janm rive nan pozisyon kote w ap fè lajan. Paske lajan pa vin jwenn moun ki pa fè sa y ap fè a byen. Do it right and you will receive. Ok? Se konsa. Gade. Gade. Ok? Trè enpòtan e pou ou menm e aktyèlman la pou fè siksè, paske i trè enpòtan pou ou fè siksè, ou pa kapab pa fè siksè. Sa se yon lòt store pa m li ye, sa se pou mwen osi. Ok? That's my store. So, lè w ap gade la, silvouplè, w ap wè yon prezantasyon. Mezanmi, sa sanble ak multi-million dollar konpayi. Èske se manti m fè, silvouplè? That's a multi-million dollar design. It's nothing else but greatness, guys. Li panse m ap soti gade, get a trigger. Nothing else but greatness. So, guys, this is a beauty right here. Oh my God. That's my business, man. Sa se biznis pa m li ye, se pa, that's my store. Si w panse se manti, ekri la pou wè, si w wè si m p ap voye l ba ou back. So, it's crazy guys, that's my store. Ok? Moun ap achte devan kon dèyè nan li. So guys, if I can make money, you can make money too. Right? But ou dwe fè sa w ap fè a byen. Men si se yon tenten website, m pral montre w de seri de tenten website. Si se yon tenten website ke ou genyen, kòman ou pral fè fè siksè? Kòman ou pral fè fè siksè? Moun pa kapab konfye. Lè moun nan vini la, li panse, oh, prezantasyon sa, se tankou se yon gwo, se tankou se Ferrari, tankou se Lamborghini. Wè jan prezantasyon an ye, tankou se Ferrari, Lamborghini. Byen prezante l, epi m zoom in nan tèt la ankò, m montre tèt la byen limen, golden, nothing else but greatness. Se sa k fè moun achte. Ou ta renmen fè siksè? Vwala. Fè sa w dwe fè. W ap fè sa w dwe fè, kounye a ou ta renmen pou fè siksè. Ou pa fè l byen, ou ta renmen pou fè siksè. Guys, se konsa ke ou kapab fè siksè. Ou kapab vini m bati store a pou ou, m ap ansenye w kòman pou manage e opere biznis ou. Si ou vle, wi. Si ou pa vle, ou kapab rete nan sitiyasyon pa w la. I'm making money, I'm good, so you don't wanna make money, good for you. I'm okay. No problem. That's it. Alright, great design. Look at the logo. Great design. Extraordinaire. Now, n ap avanse pou pi devan. An nou etidye anons sa. Si w se youn nan moun ki rayi marengwen, ki gen pwoblèm marengwen e kote w rete gen anpil marengwen, pa gen okenn pwoblèm. Ok? So, nou gen yon solisyon pou ou, sa se limyè sa ke nou prezante w ki kapab kenbe marengwen nenpòt kote ke ou ye a, ok? L ap ranmase marengwen yo, menm si timoun ap jwe deyò a, w ap ranmase marengwen yo, epi l ap pran marengwen yo, l ap touye yo. Ok? Sa se solisyon ke nou pote pou ou. Ok? Ou wè jan l di sa? Si w se yon moun k ap swiv nou avèk anpil atansyon, ou kapab wè klas sa se yon klas ekstraòdinè. Li kapab chanje fason ke w fè biznis, chanje fason ke w wè biznis e chanje lavi w antyèman. E anons sa li menm, si w ap gade l avèk anpil atansyon, w ap wè se yon anons k ap ansenye w egzakteman kòman pou w kapab fè CPR pou ti bebe. So, ou wè jan l di, èske w prepare pou yon ti bebe ke w gen k ap vini? Target li se pou l jwenn moun espesyalman ki pral fè timoun. So, yo gen yon klas online, y ap ansenye kòman pou yo fè sa. Now, kisa k fè anons sa bon? Se paske li pale dirèkteman a target li. Li gen yon gwoup de moun ke l target dirèkteman, espesifikman nan kategori espesifik, epi yo rive sou moun nan, yo pale avèk moun nan dirèkteman. So, si gen yon moun ki ansent k ap gade, there is no way pou yo pa pran atansyon l. Hey guys, this is one from The Web Secret, The Mastermind. Rele m nan 305 846 96 46 si w ta renmen bati yon store kote w ap vann de seri de pwodui online, si w pa bezwen gen rèl.